Salut mes amours, Bondye beni nou, kòman nou? Se toujou avèk anpil plezi. Anpil kontantman pou nou antre nan nouvèl ane sa ansanm pou nou vin pote videyo sa pou ou. Ebyen nap diw men videyo a ede nou patajel, kòmante, like. Lè ke ou patajel ou ede chèn nan grandi e nou santi nou kontan lè ke ou ede nou fè jan de travay sa. Sa fè nou santi vrèman ou se yon fan ki solidè, ou se yon fan ki renmen jan de travay ke nap fè a. Nou diw mèsi e Bondye pap manke pa beni ou. Kontinye ede nou travay e videyo a li toujou disponib sou Facebook jan ke nou toujou dil sou non Absolute Merige Official e sou YouTube jan ke ou konnenl sou non Frenid. Ann gade ansanm. Nan videyo presedant lan, kesyon an te konsène 2 moun mwen ta renmen frekante. E repons lan te klè. Si li pa gen Kris nan kè li, nou dwe fè yon kraze kite sa prese prese. Epitou, kòmanse priye pou moun sa e mande Bondye pou sove l, e eksplike l lafwa w nan Kris e ankouraje li li Bib li. Silefo, fè l kado yon Bib. Men atansyon, pinga w angaje w avè l. Menm si li ta montre w ke li kwè, paske gen anpil kretyen ki toujou panse ke Bondye ka pase pa yo pou fè yon moun konvèti atravè yon relasyon santimantal, pinga nou komèt erè sa yo. Dayè, mwen eksplike nou nan videyo presedant yo deja. Nan videyo sa, n ap poze 2 kesyon. Èske mwen fyè dèske mwen renmen l? Èske mwen dwe wont prezante l ak nenpòt moun? Byen di w, moun ki vrèman renmen an pa janm wont de lòt, men li santi yon fyète pito. Li pa nesesè ke fiyanse w la se yon vedèt de sinema, ke w pa twò santi w fyè pou w prezante l ak yon fanmi, ak zanmi w ou ak yon gran pèsonaj. Sa ki pi enpòtan an se santiman ke ou gen pou li a. Si ou wè ou gen yon moun nan vi w, swa mari w, fiyanse w ou mennaj ou, ou ta wè oubyen santi l mal alèz ou wont pou prezante w ak kèlkeswa moun, ou gen anpil kesyon pou poze tèt ou. Paske, lè ou renmen yon moun reyèlman, ou santi yon dezi pou w prezante l ak tout zanmi w yo e fè tout moun konnen l. Twazyèm kesyon n ap poze, èske ou konsidere fi sa a, gason sa a enferyè avè w nan kèk sans? Kesyon sa a trè enpòtan e fòk nou reponn li ak senserite e onètete. Sitou pou moun k ap pran moun ki nan pi ba nivo entèlektyèl pase yo. Mwen pral ban nou yon istwa sou kesyon sa. Se yon jèn gason ki deside mande yon granmoun konsèy. Jèn gason an pwoche vè granmoun nan, li di l li vle pale avè l osijè de fiyanse li ke li genyen. Men jèn nonm nan di ke l ap ansenye nan yon lekòl nan rejyon an. Se la li te rankontre fiyanse sa a. Li mansyone ke jèn fi an te trè bèl e li te fè kè l plezi. E anplis, ti dam nan se te yon veritab kretyèn. Men, pakont, paran jennonm nan te di l jèn fi an enferyè avè l, e li pa t ezite pou l te montre foto jèn fi a ak granmoun nan. E se te reyèlman yon trè joli fi. Kounye a, granmoun nan reponn li. Di m non, èske se ou menm ki pral marye ak jèn fi sa a oubyen paran w yo? Epi, li kontinye pou l di jennonm nan, Konsèy paran yo bon, men, desizyon final la, se ou ki pral pran l. Ou pa yon timoun piti ankò, ou se yon òm. E granmoun nan poze l kesyon sa a, Ou menm, èske w konsidere l enferyè avè w vre? Jennonm nan reponn li, li di, Pou laverite, paran l di jèn fi a enferyè avè l paske li menm li diplome e li kapab al nan yon inivèsite. Pakont, jèn fi an sòti nan yon famiy modès e nivo edikasyon primè. Granmoun nan reponn, Sa ki enterese m, èske ou menm ou konsidere l enferyè avè w tou? Èske w santi li kapab yon pwa nan vi w? Aprè yon long silans, jennonm nan reponn, An verite, wi, Mwen konsidere, pa mank de kilti edikasyon, li enferyè avè m. Granmoun nan reponn, Ebyen, pa frekante l ankò, paske sa pa yon veritab amou. Ou menm k ap gade videyo sa a, si w vle konn valè santiman w, poze tèt ou 3 kesyon sa yo. Èske li se yon kretyen ou èske li gen Kris nan lavi l? Èske w fyè de moun ou renmen an oubyen èske w wont prezante l ak moun, zanmi w, fanmi w, elatriye? Èske w konsidere l enferyè avè w nan kèk domèn? Aprè 3 kesyon sa yo fin poze tèt ou a, repons lan la. Ebyen n ap di mèsi ak tout fan nou yo ki te pran tan yo gade videyo a, nou di w anpil mèsi e kontinye ede nou pataje videyo yo. Lè w ede nou pataje konsa, plis moun jwenn travay ke nou fè a e nou jwenn plis rezilta, nou kontan anpil. Tout tan w ap ede nou travay, Bondye ap beni w davantaj. Ebyen, Frenid renmen nou, jan ke l toujou di, videyo a, li disponib osi sou Facebook sou non Absonid Merizier Official, sou YouTube jan ke n konnen l sou non Frenid. Babay!